jiyè 2026. Nou vin la pou n vin pale de asasina ki fèt sou potorik gason anndan peyi a, ki se kòmandan Ostèn Kodjo. Ostèn Kodjo ki batay pou kanal dinite, pou kanal endepandans nou, dezyèm endepandans nou, pou kanal fyète nou anfas Abinader, anfas la Repiblik Dominikèn. Ebyen sa ki fè nou mal, nan samdi swa a 10 è, m pral pran sezisman. Kòmandan Kodjo, mon frè, mon konpatriyòt, si m al abite Wanament, Kodjo se youn nan premye moun ki fè m tonbe Wanament. Apre sa Madan Gaston Etienne. Apre m pral jwenn Pastè Moïse sou wout mwen. De moun ki ban m konsèy Arab, pa kite yo touye w Pòtoprens. Rejwenn nou Wanament. N ap jwenn tout pwoteksyon nou. W ap jwenn tout pwoteksyon nou. Pou w ka mennen batay ke w ap mennen pou jistis Jovenel la. Kèlkeswa travay nou wè m al fè dan le nò. Ou wè Bsap nan do m, se Kodjo t mete yo. Kòmandan boule. Kòmandan boule. W ap wè lè Kodjo gen dwa pa la, li di, li konn di Arab, m pral dèyè yon zanman m nan airport la la, ki ap vini soti aletranje. E Arab, m ap voye kòmandan boule avèk kèlke nèg nan do w, pa al sou santye sa, san ke ou pa gen nèg nan do w k ap kontwole w. Pi fò dosye m fè dan le nò, dosye Jovenel Moïse, se kòmandan Kodjo ki ban m sekirite pou m al fè dosye yo. Lakay mwen, si m ka di m gen besap k ap kontwole fanmi m pou mwen, se kòmandan Kodjo ki ban mwen yo. Lè m pral pran sezisman, mwen tande Abinader itilize pwòp Ayisyen parèy nou. Pwòp moun ki sanble nou fè asasine Kodjo. M ap mande Bsap nan Wanament! Bsap nan Wanament! Fè m wè nou! Si n pa nan touye Kodjo, met grenn nan mouda nou pou n afwonte lè danje yo pral touye nou tout. Tout sa k pa nan touye Kodjo yo pral touye nou. Se pou n pouse grif nou. Kòmandan Boule, m konnen w se yon nèg ki onèt e ki te trè reyalis. Nenpòt sa Kodjo tande de Arab, Arab, se frè w mwen ye. Fon ti repliye nan dènye jou yo la. Twòp vye reyinyon sal fèt sou do w nan Wanament. Si kòmandan Kodjo tande yon bagay de mwen, li p ap vin kote m, l ap voye kòmandan Boule al di Arab pou mwen, men konbyen reyinyon k ap fèt sou do l la. Fè l fon koule, antre Pòtoprens al fè de twa jou toujou. Yo pa ka fè fanmi w anyen. Pase dosye Jakito, gen de dosye m al manyen nan Wanament, m al moutre Wanament. Dosye sa yo panike Jakito. Di Jacques Sauveur Jean. Nèg yo konnen Kodjo se sipòtè Arab. Nèg yo konnen Kodjo se li ki ede Arab jere sekirite l nan depatman. Nèg yo elimine Kodjo. Se pou n leve kanpe, tout Bsap nan depatman, tout Bsap nan Plato Santral, tout Bsap nan Nò, nan Nòdwès, nou tout dwe fè yon sèl, afwonte lè danje. Afwonte lè danje. Pase jodi a, dcpj, si dcpj te vle mennen ankèt sou peyi, sou kantite bal ak zam k ap antre nan peyi a, yo t ap fikse yo nan Wanament dirèk. Kisa nèg tankou Kodjo yo dwe fè? Yo bay tèt yo dwe bay tèt yo jistis, Arab? Nèg Kodjo yo, yo dwe met tèt avèk Arab pou yo batay pou jistis la respekte. Si e pou Wanament, Kodjo pap jwenn jistis si e pou Wanament. Paske kiyès ki nan tèt jistis Wanament la? Se yon vòlè k ap moute do kay moun, vòlè pano solèy. Se yon vòlè pano solèy ki komisè gouvènman Wanament. Kiyès l pral fè ba w jistis? E se yon tiyè misye ye. Se yon gang misye ye. Jodi a m ap mande pèp ayisyen leve kanpe nan 4 kwen peyi a pou n derasinen gwoup gang sa nan tèt peyi a. Paske Fils-Aimé, Fils-Aimé espesyalman Fils-Aimé, li pa konn kantite zam k ap antre sou fwontyè Darabong nan. Li pa konn kantite bal k ap antre sou fwontyè Darabong nan. E se si m ap mande tout moun ki de bòn fwa, de bòn volonte. Jodi a gentan premye jiyè, aprè 5 jou la, 7 jiyè gentan rive. Ki se dat asasina Jovenel Moïse, nan lannwit 6 pwente 7 jiyè 2021. 5 an kidnapin, asasina. 5 an asasina Jovenel, 5 an kidnapin ap kontinye fèt anndan peyi a. 5 an trafikan dògàn k ap fèt anndan peyi a. Tandike Jovenel ki te eli, pa ka, pa t ka fè 5 an. Joverlein Moïse. M ap pale a Joverlein Moïse. Jodi a mwen e bòlenn w ap bòlenn sou rezo a, pa vre? Se tire yo t ap tire yo tou. Yo te ka fè Abinader plezi. 80 pousan biznis Wanament se biznis ki asosye avèk Abinader. 80 biznis nan Wanament se biznis ki asosye avèk Abinader. Se sa k fè ou wè lè yo bezwen touye yon moun Wanament, yo pase pa menm biznismann ayisyen parèy nou. Yo pase pa menm malere, malerèz parèy nou Wanament. Yo asasine w. Kòm yo voye nouvèl ban mwen, yo di m se mwen k rete pou yo asasine m Wanament. Yo gentan voye nouvèl ban mwen, se mwen y ap tann paske yo konnen m ap met pye m atè a serye. E m pale Bsap. Bsap Wanament. Bsap nan depatman Nòdès. Bsap nan Nò. Bsap Plato Santral. Bsap nan Nòdwès. M ap tann nou Kafou Lanmò nan jou k ap vin la yo. N ap debake Wanament. Tout zam ki ilegal, nou dwe al pran yo pote yo bay dcpj. Wanament gen plis zam ke Vilaj de Dye. Wanament gen plis zam ke Gran Ravin. Wanament gen plis zam ke Site Solèy. Ke n ap rele teritwa pèdi jodi a. Tout zam k ap antre nan geto yo, se Wanament ke yo sòti. Se sèl kote anndan peyi a wi. M tande yo ba w fevè zam manch long pou mezi Wanament. Komisè Wanament la, e li k ap mache vòlè pano solèy sou tout do kay moun wi. On nèg k ap vòlè pano solèy sou tout do kay moun li komisè gouvènman Wanament wi. On nèg ki pa vle wè pano solèy wi. M tande se li ki komisè Wanament wi. E jodi a depi w pale ekip lavalas sal yo y ap manje w wi. Se nèg ki te lavalas li vin depite sou phtk e m tande depi w pale fò w mouri Wanament li gon ekip bandi. Ki w te ka fè konprann? Yon nèg ki di w li se kòdonatè bsap. Ou gen 12 M4 tou nèf. Ou bay yon seri de nèg nan do w ki pa nan bsap. Kijan bagay sa fè fèt? Kot dcpj? Komisè e nèg ki arete a e kòdonatè a e sa m tande m tande gen 12 zam manch long se sa k mennen lanmò Kodjo yon pakèt bagay Kodjo denonse. Kodjo t konn ap di m Arab gen bagay fè rezèv men gon moman l rive li menm li pa ka fè rezèv. Men èske w panse kòdonatè a nan asasina a? M pa a la jistis, kite la jistis fè travay li e Wanament pa gen jistis. E se yon vòlè k nan tèt jistis Wanament la, pa gen jistis Wanament. Arab, gon imaj k ap sikile sou rezo sosyo a, yon dominiken yo di ki gen manch long dèyè a, se yon tiyè l ye, yo di l te gen ti pwoblèm avèk Kodjo. Tande byen, dominiken sa w tande a, nou wè k ap sikile, foto l ap sikile a, Kontenè zam nan pase alèz, trelè zam nan pase alèz, kamyon zam nan pase alèz, tout ti machin ou wè k ap sot Sendomeng yo, fò w wè, fò w gade pou w wè nan kousen dèyè a si pa gen yon 10 manch long. Se konsa dil la fèt. Nèg yo al achte zam yo sa yo sòti Ozetazini Damerik. Yo livre yo Sendomeng. Ou wè depi se yon moun ou di ki nan dwàn Wanament, fò y al ankete sou yo, èske yo pa nan kagezon zam. Paske se sèl biznis kap mache wanament. Se bal, se zam. Kèlkeswa zam ou wè t rive jwenn nèg ak zam nap rele bandi a. Kèlkeswa bal ki rive nèg nap di ki bandi a, wanament yo sòti. Epi nou vle kounya pou nou dim nap fè peyi. Poukisa kèlkeswa zam ou wè t nan men lanmò 100 jou, ki nan men kèlkeswa nèg nap rele gang yo, wanament yo sòti. Vann zam ak bal la sòti Dayabong, anndan wanament yo pase. Kèlkeswa ti jèn kap vini la, ou pa ka al nan klèb wanament non. Lè w rive mezanmi, nou menm jounalis se manti m ba nou. Nou pa wè tout sou kanal la nèg la pase, lap kale zam li sou ou, ou pa polisye, nèg la bezwen legalize zam li, li di w li antre nan besap. Kèlkeswa bandi ki bezwen legalize zam li, li di w li se besap. San l pa enskri okenn kote, lan li t achte twal li, li bay fè inifòm li. Li pa enskri okenn kote. An li t achte twal li, bay fè inifòm besap, ou tande l besap, epi ou menm w al pantan sou li, ou panse se besap vre, manti se yon gang ou annafè. Kounye a lè nou pran Izo, lè nou pran Ti Lapli n ap rele yo bandi, lè nou pran Krista n ap rele yo bandi, èske w tande moun ap mouri Kafou menm jan a Wanament? Pandan w touche pwen sa a, Arab, kòman yon moun entegre besap? Entegrasyon besap pa fèt. M kwè depi 2017 pa gen, depi 2021 aprè lanmò Jovenel pa gen entegrasyon k fèt anndan bsap. Se yon kò ki la depi 2017, depi 2021 pa gen entegrasyon k fèt anndan bsap aprè lanmò Jovenel. Men tou senpleman, si Jovenel te kite 3000 besap, kounye a l ka pase avèk 300 mil. Kounye a kòman moun sa yo entere? A, mwen di w sa, Wanament se kote k gen plis besap. Depatman Nòdès, se kote k gen plis besap. Nenpòt vakabon ki gen yon galil la, l bezwen legalize l, li achte twal li, li mete inifòm besap sou li. Mentnan avan, fè yon diferans pou nou, avan, sou Jovenel, kòman yo te konn rekrite moun yo, e aprè kòman yo fè? Rekrite moun yo sou Jovenel, yo te konn voye w dcpj al pran, al fè anprent, yo mennen w dcpj al ankete sou ou, non sèlman sa yo te mande w omwen fò w gen yon nivo sizyèm ane fondamantal, fò w ka ekri non w kòrèkteman, paske se anviwònman ke w pral jere. Jounen jodi a, nèg la, m pa gen pwoblèm, nenpòt moun te ka antre nan besap ki pa nan nivo entèlektyèl. Pase besap la se yon sòt de siveyans dè zè pwoteje ke l ye. Jodi a la, èske moun ka annik leve konsa, l annik ale leve yon machann twal, l achte twal ki se koulè rad besap la, ou wè l fè rad li, demen si Bondye vle, ou wè e tiyè l te ye, bon kounye a l vin pi tiyè pase kounye a li moutre w ke li legal. Kounye a, lè Kodyo menm vin ap denonse jan de bagay sa yo, ki deranje kòdonatè a, kounye a yo oblije asasine l. Jan w wè yo sot livre prezidan Jovenel Moïse la, nèg IRGPN yo vann Jovenel la pou 1000 dola ameriken an, e konsa yo vann Kodyo wi. Arap, ou se ou te Wanament, kisa w konprann de kòdonatè a? Li pa ta bon moun? Mwen menm kòdonatè a son pastè m konnen li ye mwen menm. Kòdonatè a son pastè. Fò di ke tout zam ilegal sa yo li te gen lakay li. Tande, sa pa sou kont kòdonatè a. Se dcpj dwe ankete èske kòdonatè a gen dwa pou l gen 12 zam nèf ki repete a. 12 zam tou nèf ke Kodyo te repete a. E dcpj dwe al ankete kijan fè kòdonatè a achte 12 zam tou nèf pou l bay nèg nan do l. Èske l gen dwa sa a? Èske w konprann? Paske jodi a dcpj si l t ap fè travay li, m pa kwè zam te ka vann tankou pate cho nan bak, tankou fritay nan bak machann nan Wanament. E se si jodi a nou wè jan Kodyo tonbe a la, se menm jan avèk IRGPN ki livre Jovenel pou 1000 dola ameriken. E se si pa gen wout pa bwa non. Ou wè batay ki pral fèt la la pou n derasinen gwoup gang sa, gwoup mèsenè. Radio Télé Sylvestre.